Frè m ak sè m yo, bonsoir. Se ta avèk lapenn ke m ta vin pale avè nou aprè midi an, si m pa t reyalize ke nou se yon pèp espesyal. O wi, malgre tout sa nou wè k ap pase an, mwen si, mwen sèten, nou se yon pèp espesyal. Paske ban m di nou yon kou bagay, yon ti peyi de 100,014 square mile k ap fè tout aktyalite sa yo tout tan nan yon peyi, dan lemonn, nou gen yon bagay ki espesyal. Yo mèt vle fè nou kwè yon lòt jan, pa kwè nou espesyal. Lè m ap gade sa k ap pase nan televizyon, ki jan gouvènman ameriken, gouvènman Biden, mwen m se yon demokrat, m se yon amerikèn, men m wont pou m di m se amerikèn, m pi wont toujou pou m di m se ayisyen, kounye a nan moman sa a, men m p ap fache, paske m konn istwa m. On ti peyi de 100,014 square mile ki toujou ap fè aktyalite. Menm piblisite negatif, se piblisite kanmenm. Yo fè lemonn konnen nou. M pa janm tande Jamaica, Trinidad, Sen Thomas, m pa janm tande lòt ti peyi nan Karayib la ap jwenn anpil piblisite konsa, Sen Dominican Republic. M pa janm tande yo gen tout piblisite sa yo. Poukisa y asepte sa mèt a yo di yo fè? Men nou menm Ayisyen, rankin sa a moun sa yo te gen pou nou, li te rèd pou nou. Alò ke ki krim nou komèt? Se krim pou nou te pèmèt di pran endepandans nou. Krim ke nou te pèmèt nou pou nou te di, apati de kounye a, nou p ap pran baton ankò. Krim pou nou te pèmèt nou montre lòt pèp ke yo ka endepandan. Krim ke nou te pèmèt nou pou nou te di tout moun, m sonje anperè a te di, depi yon moun gentan travèse, ou rive ann Ayiti, ou lib. Li te menm eseye pou l wè si l ta rachte tout esklav nan lòt peyi yo. Nou al ede moun South America yo pran endepandans yo, Venezuela, gen anpil, menm Lagrès, nou ede pran endepandans yo. Eben, frè m ak sè m, nou peye pri an chè. M konnen gen moun ki fè nou peye pri an chè. Paske yo di vye ti pèp nèg sa yo pa ka pèmèt yo pou y ap montre sa, ke yo ka pran endepandans yo, epi ke yo ka dirije tèt yo. Menm lè nou peye pri an chè, frè m ak sè m yo, nou se yon pèp ki fyè. Men kwè m, si pa t gen sitirèz, pa t ap gen vòlè. Se sa k fè, se gouvènman peyi m avèk politisyen peyi m ke mwen pi blame nan okazyon sa a. Paske si yo te gen bon kè, si yo pa t mechan, yo t ap konnen, menm jan yo ka santi yo grangou an, se menm jan nou menm mas la nou ka santi nou grangou. Oh non! Okontrè, yo mete yo konplis avè lòt mastèz, ansyen mastèz, pou yo fè pèp ayisyen pase mizè, pou yo fè pèp ayisyen soufri. Jodi an m konnen nou se bon jwif yo. Yo fè n ap soti pou n al tankou jwif eran nan tout peyi, al mande charite, al pase mizè. Yo pa konn konbyen mizè nou pase. Se paske nou se yon pèp ki rezilyan. Lè nou vin isit, n al lekòl, n aprann. Nou fè vi nou ap fè sosyal pou gouvènman ayisyen. Tout fanmi sou kont nou, zanmi sou kont nou, sa nou pa konnen. Dèfwa nou bezwen pou nou voye ba yo. Lè nou pa genyen pou nou voye ba yo, se kè nou k ap koupe. Paske no matter how much money, konbyen lajan nou fè, bil yo prèske toujou plis ke lajan nou fè. Frè m ak sè m, m pa fache. Paske m konnen, pou yon moun ap pèsekite yon ti pèp konsa, pèp la gen yon bagay ki espesyal. Menm lè yo ta di se paske nou te derespektan. Wi, nou te derespektan paske nou te gen fòs zansèt yo avèk nou. E yo toujou la avèk nou, se engratitid nou menm pèp ayisyen ki lakòz ke yo ka fè sa yo vle avè nou. Paske lè yo te fin ban nou endepandan, nou wont. N ay adore Bondye pa mastè a ki t ap maspinen nou an. Men yo toujou la, y ap tann nou a bra ouvè konsa pou jou nou di yo, Eskize m, mwen peche. Se pa konsa sa te dwe ye. Frè m ak sè m yo, gen de fwa m vle fache, yon lòt moman m oblije ri. Mwen ri avèk lapenn nan kè m. Paske pou mwen, yon prezidan demokrat ki wè fin gon gwo tranbleman de tè, yo fin asasinen prezidan nou, jous kounye a y ap vire nou, y ap tounen nou, y ap fè nou fè laviwonndede pou nou bliye, pou nou pa jwenn jistis pou li. Pou pran tout moun sa yo, pou voye yo tounen. Alò ke se ou, gen anpil nan yo, se akoz de yo e akoz de konplisite gouvènman pa nou. Ki fè moun yo pa ka ret lakay yo. Genyen ki peye gang pou gang mete ensekirite, alò ke genyen ki lakòz gang vin fòme, paske si malere yo pa gen manje, yo pa gen bwè, yo pa gen sosyal, yo pa gen food stamp, yo pa gen we pou yo viv. Yo tonbe nan fè sa k pa sa, pou yo sove bò pa yo. E byen domaj se pwòp ayisyen pa, pwòp malere parèy a yo dèfwa ke y ap fè sibi. Pou moun gouvènman m nan depi yo byen manje, yo byen bwè, yo nan bèl machin blende, zafè lòt mas la. Nan pwen lekòl pou mas la, nan pwen lopital, sa pa regade yo. Sa k regade yo, se ke yo byen viv. A pa li papa. Lè y ap di se nou k pote AIDS ou ladan tou, Ayisyen w ye. Lè y ap montre bot pipo bò Bahamas, sou riv, bò lanmè Miami, ou ladan tou, Ayisyen w ye. Y ap wou. Bon, m pa, lè y ap di Ayisyen s on tèl bagay hole, ou ladan tou, Ayisyen w ye. Yo pa bezwen konn koulè w, konbyen lajan w te genyen. Nou pa konnen, gen lè y ap repouse nou, fè nou kite peyi an, jenès peyi an, entèlèktyèl peyi an. Se pa kounye a, depi anvan 1960, y ap fè yo pati kite peyi an. Tèlman yo maltrete yo, fè yo tounen jwif eran ap mache al pran imilyasyon devan pòt tout moun. Men konplis yo, m ap di nou yon bagay. Nou menm ki mete avèk ti gwoup moun ki gen kòb ou e avèk mastè, ansyen mastè, pou nou fè Ayisyen sa, gen lè nou bezwen pran tè a pou nou sèl an nou. Lè nou fè tout moun gen degoutans pou Ayiti, nou menm na pran l pou nou sèl an nou, but tande sa m ap di nou. M sonje manman m rakonte m, e sa k fè gen anpil ja an Ayiti, sa vle di yon seri de kannari ki gen anpil lajan. Mastè a, mèt yo, te konn fè esklav yo al antere lajan yo pou yo. Gade tande, lè yo te fin antere lajan yo, ou konprann tout bagay te oke? Non, tout bagay pa t oke. Lè yo te fin antere lajan yo, yo tchwe esklav yo. pou esklav yo pa sonje kote lajan an te ye. Eben se sa k ap rive a konplis yo. Moun ki konplis, ki konprann mèt la pral pwoteje w, lè w fin bay tout moun nan peyi. Meton nou ta elimine Ayisyen. Nou konprann tè a ak richès ki ladan an, nou pral jwi, nou p ap jwi. Mèt la ap touye nou, li pran tout pou li. Alò, si nou gon ti grenn de konsyans toujou, rantre ladan l. Rantre nan konsyans nou pou nou wè sa n ap fè moun menm jan avè nou. Ou ameriken, m ap di w yon bagay. E sa m renmen avè yo. Yo renmen peyi yo. Yo adore peyi yo. Yo prè pou yo mouri pou yon peyi. Alon bèl bagay. Yo gen fyète. Kot fyète Desalinyèn nan? Kot fyète Toussaint Louverture? Kot fyète tout pakèt zansèt k ap wa lamò? K ap avanse sou yon cheval, y ap tire boulèt adwat, boulèt agoch. Yon boulèt pran cheval li, pran chapo l, li di annavan, kote l? Se yon bann ti sousou k rete. Yon bann sanwont, san vèkany k ap fè wont oz Ayisyen. Nou p ap pi byen non. Nou konprann lè nou se yon ti gwoup, n ap byen manje, n ap byen bwè, pitit nou ap al etidye aletranje, n ap isit, n ap lòtbò, ke nou pa Ayisyen, nou still rete Ayisyen. Nou mèt gen po lanvè, yo gade nou kòm Ayisyen. Nou mèt gen pakèt milyon, yo gade nou kòm Ayisyen. Shame on you. Mwen wont pou nou. E nou pa bezwen pè. Menm lwa Mondong ki te monte Ayisyen, ki te fè lendepandans lan. On jou, on jou kon jodi a, lè yo pran konsyans de ki moun ki te bon pou yo, ki Bondye ki te delivre yo, n a wè mèvèy. Nou gen pou nou wè on lòt mèvèy ankò. Ayiti pa ka peri. Ayiti se on peyi espesyal li ye. Ou pa wè 100 014 square mile k ap fè la une nan tout peyi, nan lemonn. M pa janm wè lòt ti peyi Karayib yo gen otan de piblisite. Then Ayiti se yon peyi espesyal. Men m wont pou nou. Gade sa n ap fè ak yon ankèt. Jou ale, jou tounen, yon prezidan, yo rantre anndan lakay li, yo touye l. Nou pran pòz n ap fè yon ankèt. Moun ki peye pou touye prezidan an nou pankò janm konnen. Mwen menm mwen di nou, mwen pa pati Tèt Kale, mwen pa nan okenn òganizasyon politik, mwen jis ayisyen, mwen jis imen. Nenpòt moun yo ta fè abi sa, m t ap di sa pa right. Kòman nou fè dòmi lè n al kouche sou kabann nou leswa pou nou konnen tout sa n ap fè? Mwen chak m al Ayiti depi èpòt la, menm mach mwen chanje tèlman kè m kontan. Men an menm tan m ap kriye wi pou m wè nan ki eta peyi m ye paske m pa gen lidè. Mezanmi, resezi nou, m konnen gen enpe nan nou ki toujou bon toujou. M gen konnen gen enpe nan nou ki gen bon kè. Pito nou mouri wi tan n ap viv eta sa a. Mwen tan m t ap wè pou m ap viv nan byennèt, pou frè m ak sè m sou kote m t ap viv nan eta sa a, m t ap pito mouri. Aprann pou nou mouri. An nou tout mouri nan lafen. Mwen si nou te banm chans m tap retounen m al viv lakay mwen, m mouri m ta angrese tè a wi. Nou mechan. Nou mechan. Nou mechan. Kote zansèt sa yo ye la? Yo retounen leve ankò nan tonm li. Ke Bondye lavi an beni nou. Ke Bondye zansèt lan ouvè je nou pou nou wè sa n ap fè. Pou li ban nou bon kè pou nou sispann fè pwòp frè nou ak sè nou pase mizè sa yo. Y ap viv nan lakras, yo oblije ap prefere mouri tan yo rete nan yon peyi kote yo fèt, kote zansèt yo te batay ba yo. Paske blan a konplis li, nou fè konplis blan pou kont pwòp frè nou. Ayisyen nou mechan. Frè m ak sè m mèsi paske nou tande m, nou gade videyo a, nou gade videyo yo, nou soubskri, nou fè kòmantè, menm si nou pa anpil, m konnen gen anpil aktyalite. M pa kè, mwen di sa m gen pou m di. Mèsi anpil. Kontinye fè sa. I love you. Ke Bondye zansèt mwen an beni nou.